se Besti li menm, kòm Besti te gentan di Ti Kolòn e manadjè l, kounye a la Jojo avè Bovàn di konsa ke depi e kòm Ayiti di ke Jojo a Bovàn e Ti Kolòn Besti pap antre nan kò Ayiti pa rekonèt Mendel paske lalwa Ayiti pa dakò masisi, Mendel e masisi. Ki bò l ekri menm? Li plas a gason. E sa yo di. Niska son atis li ye, Jojo a Bovàn di konsa. Niska son atis li ye, l marye avèk Kite m pale. M ap pale epi n ap pran pawòl la an menm tan. Bon apajman, bon apajman. Kite m pale. Pandan e pa yon reyinyon nou tapaj k ap fèt la, se yon pale, yon dyalòg k ap fèt. Gen de moun la, nou mèt wode kò nou anba paj la, m p ap pran nou. Menm jan m pa al nan paj nou an, m entèdi nou pase nan paj mwen. M p ap bloke nou, men nou p ap monte nan paj mwen. E nou mèt mete nou nan demann nan, nou p ap ka monte. Pa gen ankenn moun k ap vin fè tolole nan paj mwen la. Paj mwen pa resevwa nenpòt moun. Gen de figi nan TikTok la, nou bani nan paj mwen. M pa bloke nou non, men nou benn la. Konnen nou benn. Nou p ap ka moute. Gen de seri de masisi, nou benn nan paj mwen an. Gen de seri de blogè, de seri de machann, nou benn nan paj sa la. Paj sa la, nou p ap janm monte ladann, menm si nou ta mouri. Ou konprann? Menm kondoleyans, m p ap di nou nan paj sa. Donk sa vle di ke nou mèt wode kò nou anba paj la, nou p ap janm monte nan panèl sa. Sa vle di pou trèt, pou figi di, pou sanwont. Gen de seri de masisi, nou benn. Gen de seri de moun nan TikTok, nou benn. Gen de seri de trèt, nou benn nan paj la la. Nou p ap janm monte ladann paske lè n ap radote sou mwen nan lòt panèl la yo gen konsekans. Epi nou menm Yougos yo, m tande n ap di m visye, n ap di m bagay, m pa konn al manje lakay nou, m pa konn mande nou, m pa konn ekri nou pou m mande nou. Nou malerèz jous nan zo, jous nan senkyèm jenerasyon pase nou, epi tou n ap vin di moun visye. Le mo visye, m ap di nou, se lè yon moun konn al mande lakay nou, e wi m visye wi, men pou nou m se yon gran papa, la plipa de tan, paske depi m pa konn nan bòks ou, depi m pa konn di w mwen grangou, ede m peye kay, ede m peye mwa kay, lè m gen pwoblèm mwen isi a la m pa konn adrese nou, fwote dyòl ou nan 17 pil kaka ou pa ka di m visye. Depi m pa konn manje lajan w, ou pa konn voye kado ban mwen, m pa konn ekri w m di w vin jwe pou mwen, se paske w frekan anpil, ou santi fò ki fè w ka vin anba live mwen pou di m visye, paske le mo visye rezève pou moun ki konn al fè libandjè devan lakay ou, moun ki konn ekri w, moun ou konn bay manje, ou konn bay bwè. Epi be careful paske si m vle m ka montre nou tèlman nou malerèz, m limite nou anba live la, m fè nou pa ka ekri. Lè w gade m mete nou nan vrè nivo malerèz nou ye a, m bloke kòmantè m fè sèlman moun ki ka peye ekri la. Be careful, depi nap ekri malpwòpte nan la map fè sèlman moun ki gran fanm yo ka ekri la. Ok? M poze nou paske m pa vle moun ki saj yo peye pou moun ki pa saj. Take it easy, yon lòt kade m bloke kòmantè yo m fè nou pa ka pale. Nou trèt twòp paske lè nou sou rezo a la, nenpòt bagay, kouri rele Mendel, kouri rele Onko, kouri rele tout moun vin sipòte, vin sipòte. Lè bagay la sou rezo a la, se nou kap mobilize, se nou kap chwazi. Paske se yon pèp ki tèlman gen defo, e nou menm ki gouman, e nou menm ki afoura, e nou menm ki visye gouman. Paske ou wè la Ayisyen, tout bagay ki gratis, li bezwen w ladan. Men depi se yon bagay ou ka benefisye 5 dola oubyen pou yo ba w 20 dola, li pete koken. Ayisyen wè la, w ap ede l, w ap ede l, w ap ede l, ou te mèt kite tout sa w ap fè pou vin ede l, men li bliye si w gen bil, si w gen pou manje, si w gen pou bwè. Sa vle di Lè bagay la antre Ayiti, moun yo pa pral travay gratis, se sa k pase la. Yo gentan wè kòb pral fèt. Kòb pral fèt. Kounye a la, wa twò byen. Sa vle di la, pandan l t ap fèt sou rezo a la, menm yon dola yon moun fè nou kado, yo fache. Menm yon dola nou antre yo fache. Sa vle di la, Ayisyen an, w ap rann li sèvis, w ap rann li sèvis, ou te mèt pase yon mwa, w ap rann li sèvis, lè w tounen lakay ou, fout ou, yo fout ou deyò lakay ou, ou pa ka peye machin ou, ou pa ka peye kay ou, ou pa ka peye anyen, o, ou t ap fè pou lapatri. Non, paske w ap fè pou lapatri, fò lapatri peye w. Fò lapatri ka fè w kado bagay. Lè w ap bay volonte w, enèji w, sa plis ke lajan. Le fait est que nou resevwa, nou resevwa l, nou kanpe ansanm avè l. E m ap di nou sa ankò, m ap redi nou sa ankò. M ap di nou sa, m ap redi nou sa ankò. E nou te wè l, nou wè l. Tout sa w wè k gen la, tout Ayiti ap resevwa, tout enteresant sa. Si pa t gen mwen menm avè Mendel la, pa t ap gen final. Pa t ap gen chanpyon. Pa t ap gen final, pa t ap gen chanpyon. Paske menm nou menm bèk fè sa yo, lè nou te di Ariana kanpe a, lè mwen m a Besti nou di l jwe, Aprè sa nou fè panèl nap di moun betiz, nou joure m nou di konsa se paske nou bezwen itilize l menm moun sa ou wè k kanpe pwòp kap pran pòz bagay yo, yo di e paske nou bezwen itilize Ariana ki fè paske nou gentan pran kòb tout panèl yo ap di nou gentan pran kòb yo gentan peye nou se sak fè nou pa vle l kanpe jwe a nou vle pou l antre lakay li tout moun nou te wè yo gentan moute panèl di konsa kanpe al lakay ou. Se mwen menm ki te di nou pa konn abandone nan wout. Nou menm Ayisyen nou pa abandone nan wout. N ale pou n jwe, n ap jwe. Ti kolòn gen rive mwen l ekri m. Qu'il pleut, qu'il tonne, n ap jwe. Nou p ap kanpe. Tout moun te gentan ap fè panèl, nou bezwen manje l, tifi a, li pa alèz, li pa ka jwe, li pa ka kanpe, li pa ka chita, li gen tout pwoblèm. Nou chita la, nou fè ti pil, nou fè gwo pil, nou akize, nou di m pran 10 000, m pran nan kòb, m pran 5 000, m pran 4 000, m pran 3 000. Nou kreye tout fo zèl. Ou wè m pa janm okipe nou. Men kounya la, mwen twouve ke nou lèd anpil. Pou nou pa menm sanwont menm, nou pa menm gen, nou pa menm gen skripil pou yon etranje ap òganize yon bagay avèk Ayisyen, pou nou menm Ayisyen, nou pa menm wont n al ekri etranje. Bon, prefere nou te ekri Mendel pou n te di l konsa, ekoute, nou pa vle patisipasyon w nan kòtèj la, Mendel ta chache yon jan l woule kò l ale. Nou oblije montre etranje vrè anba nou pou yo fè wè ke se krab nou ye, nou pa vle menm wè pwòp fanmi moun ki ansanm la avè nou. Paske pou nou gen kran, talè cheri, pou nou gen kran pou n al rele etranje a, pou n al blaze yon Ayisyen parèy nou, se etranje a li menm, mete w sou mute papito, se etranje a li menm k ap fè ansòt pou li pran pou Mendel. Sa fè wont pou nou, hein. Sa fè wont pou nou, je trouve. M sezi pou nasyon sa. Ou mèt pale wi Tiniti. Di Mendel ou menm sitou di kolòn sa pou mwen pa pran apèl okenn blogè okenn tiktokè tande paske yo sou live yap pran apèl pou yo mete li sou speaker pou yo ka tande kisa li ap di dil Mwen menm evite pran apèl moun. Nan sans sa yeah. Mwen pa pran apèl moun mwen menm. Ke besti m sou rezo sosyo a lèl rele m pran. Pa de rele yap rele m. Dayè m pral fè. Ou pral Sendomeng nan? E Sendomeng mwen ye la wi. Oh, ou gentan al tann yo Sendomeng. Yeah, m Punta Cana map tann yo. Si konn fè te krim la, depi wè sa l apèn desann avyon oubyen l apèn ateri. Yo ta renmen yo pou ta nan plas ou la. Nan mouda yo. Yo pa vle m ale ankò, House of Challenge pap fèt Ayiti. Map make sure m bay Afriken yo anpil tripotay. Wap bay tripotay, wap fè pawòl. Bon, kote leta te ye dat sa? Nou poko konn kote yo pran la. Anba kabann. Moun yo bon. Kounya la, piga leta al met tifi a nan avyon kap tonbe wi non. Epi ou konn kisa, ou konn kisa m pa renmen ankò, se nivo sanwont yo. Yap di yo pa vle Monly, yo pa vle sesi, yo pa vle. Tann dat Monly ap ede, tann dat m wè Monly avèk byen byen blan ap ede jèn sou entènèt la. Tann dat mwen kwè m wè Monly, Monly nan tout sa kap fèt aktivite kap bay. Bon Monly ap voye kòb li nan gouvènman, nan sektè gouvènman ap manje ladan nan lajan Monly. Tann dat yap manje lajan mesye sa. Tann dat nap eksplwate Monly. Tann dat nap fè sa. Nou sanwont twòp. Konsè Ariana lè tap fete 10 milyon an. E li menm wi. Epi kòb, epi kòb byen blan bay yo. Non, Monly, Monly, Monly son boss li, Monly son gran nèg li. Li di, he just di ok, no problem. Konprann? Bann sanwont. Yo san, bann di w, sa konnen gen ki di w, ou pa wè plan an tou non. Plan an se pou nou, se pou nou lage Ariana Moun ki bezwen pale pase nan challenge lan. Wi. Plan an se pou nou lage Ariana ba yo kounya pou yo ka fè kòb la. Ou konnen yo pa vle ouvè èpòt lan paske yo fè plis kòb nan sa y ap fè la. Paske lè sa pral vin fè la. Se yon vrè plan pou yo ka fè magouy tou, pou yo ka itilize wi. Se magouy yo bezwen fè wi. Yo bezwen vòlè, yo poko, pò a nan men yo. Tout bagay nan men yo. Magouy yo bezwen fè pou yo vòlè plis. Yo santi yo pa. On gwoup de moun chita yo kenbe on espas sèl yo menm. E yo toujou nan tout bagay nèt an jeneral. Yo pa janm ba on ti jèn, on lòt moun, on lòt vizyon, on lòt bagay. Se sèl yo ka. Nou pa voye kado sou Besti. Wi, sa w di a e sa, Marie Madeleine. Ti bagay sou rezo sosyo leta te gentan ap antre. Te gentan, ou te la, ou te la. Ti bagay, ti bagay jèn, jenès. Men Abigaël te sot nan deba a la, m pa t wè nou te fè tout sa n t ap fè la pou Abi. Te men Abi te la, gen plen lòt ti jèn k ale tou nan lòt deba nou pa fè sa. E paske nou wè kote sa gen lajan bann visye, bann vòlè, fò nou kite. Nou sanwont twòp. Men pwoblèm ki pase se ke. Thierry te mèt ap joure a Diacha e sa sèlman yo fè yo menm. Yo pa ka vole yo gen pwoblèm. Kiyès sa? Kote de moun, kote moun pral koute de payaya sa? Moun kap ekri m kap di m pa pran apèl Kerry avèk Diacha. Kote m pran tan m pran apèl epav. Men ou menm Besti ton gen bon tan tou anvan yon lap di w kaka lap pale pou ou nan panèl li anlè wap bal views. Ou pa wè depi ou monte nan panèl li al monte. Anvan ou fè je w byen chèch wal dèyè kado lakay moun. Anvan Kerry pa respekte w twòp. Vye panèl chen sal sa ou pa sipoze monte ladan. Ou pa wè mwen menm m pa ladan. M pa janm al nan panèl li a. M te di Mendel sa. Kerry pa bal respè ditou. Ou pa Kerry pa bal. E fini li gon mès. li tèlman pyèj, lè w anlè a, li bay aksè a tout moun ki bezwen joure w monte vin di w betiz. Egzakteman. E l ap mete pou ou tou wi. L ap mete pou ou. Lè w pa la, lènmi w kou w vini, l ap bagay. Non, ou pa sipoze ale paske men si w pa gen pwoblèm kado, moun ba w kado tout kote. Kerry e paj, paj Kerry a e paj pou benn. Ou benn, yo pa konn sa rele benn, ou benn li nan memwa w. M wè bagay ki banm yon kout kouto chak fwa m pase oubyen yo voye ban mwen yo m wè w nan paj Kerry. Ou pa respekte nivo nivo w pran an. M pa pral nan paj chawony sa ankò. Ou deja moun ou ye a deja. Le jou m wè w nan paj nan paj Kerry m ap bloke w nan WhatsApp. Kerry ap bezwen w fò w moute panel li epi tou l ap blaze w tout jounen. Ti bal ti bal le jou yo wè w nan paj la yo bloke w nan WhatsApp. Ou konbyen pou yon semèn? Pou 2 semèn? 2 mwa. 2 mwa bloke. Non m pa pral nan paj chawony sa ankò. Talè wap wè Kendji e talè wap wè Mendel ale la Mendel konn tande. Non m pa prale nan paj li a. Li mete l sou mute epi lap ranmase kado. Ou ka pitit gason m. Li fè je non Besti pran pòz Non chen sal la toujou ap rele mwen. Besti pran pòz pou Yanis li epi apresa voye kado voye yon reken sou paj Besti ou pa gen pwoblèm moun ki pou ba w kado Besti. Ou pa gen pwoblèm kado. Ou pa gen pwoblèm. Diasha moun sal ap radote non live. Ou pa gen pwoblèm kado besi ou pa ka kite moun ap betize avè w. Ou pa gen pwoblèm kado. Diasha di yo e masisi a madivin nou pral fè nan scarhouse. E ti kaka lap pale la wi. Kiyès sa? Kounya la vye bagay sal sa. Vye bagay sal sa tou. Li pa ka al envite nan mitan moun li tou santi fò. Nou te ka byen envite Diasha nou fèl jwenn yon viza. Moun sal sa. Bon li te konnen masisi a madivin kwa pat bon konsa epi tap kreke nan video konsa. Voye bay diaspora yo. Enben e fi konn fè video a kap pale a? Wi sa konn fè video a. Madivinèt ap woule tete l. Sa konn kriye manman wi papa wou. Li menm. M pa gen tan m pale de inhumain sa yo pitit de fatra sa yo. I don't have time. Lajè djòl Dashka lajè tou anbal. Ann ale 2 plas sa 2 plas sa yo la youn pou mwen youn pou 2 plas sa voye 2 reken sou mwen mete nou anlè. Exactement. Nenpòt moun ki Rika anba talè Rika pa banm anyen. Kiyès ki Rika a? Yo pa anlè a la. Mwen nap pede voye ti foto reken epa foto epa Ok banm pran Bentren banm pran Bentren. Pran Bentren Bentren let's go Bentren oh thank you Bentren. Met yon lòt plas vid. Voye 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 100 pran pou chak. Sa yo pa vle wè a se li yap wè. Yes. Prince, se pa ti kado pou toutan. La kounya besti ou vin nan staff africaine la africain e Togo reprezante la. Africain m ye kounya. Besti reprezante Togo. Africain m ye kounya. Plas mwen wi, m bezwen al Togo wi, fè plas mwen. Afriken m ye kounya. Fè plas pou mwen, m bezwen afriken tou. Men ou konnen, ou konnen, ou konnen nasyon nou an se bag, se nèg sa lèd, sa lèd. Se trè engra paske timoun, ti mesye yo deplase trankilman, yo menm k al reprezante nou. Menm si yo ta gen tout defo ki gen, e jis masi nou gen pwoblèm avè yo, oubyen san vyezite, paske m pa konprann sa n ap regle yo menm. Moun yo pa janm gen zen masisi podyab. Moun yo gen lòt pwoblèm pa yo sòp. Non, mwen m gentan di nou se yon magouy pou gouvènman ka fè pou l ka vòlè. Èpòt la yo pa vle ouvè. Pa yo konnen si bagay sa pran anplè, èpòt la ap ouvè. Yo pap ka fè lajan anba jan ap fè lajan pou y ap fè moun bagay. M gen enpresyon gouvènman e yo k peye menm pou bloke espas yo pou enpeche moun viv. Pase nou pa ta ka konsa. Li pwobab wi. Sa k te peye pou yo fèt. Tout sa k ap finanse yo Marie Madeleine, sa k finanse yo, e pa leta k finanse yo Marie Madeleine. Taraji thank you thank you. Tout sa k ap fèt yo e pa leta k finanse yo Marie Madeleine. M gentan bay Mia 100. Ann ale guys, voye kado sou mwen m ka ban nou 100 abòne. Sarah G voye sou mwen bebe m ka pran w. Moun yo konn fè pitit. Mwen depi yo boykote mwen map boykote yo tou. Depi al eseye boykote w la bestie epi tou. Pran granmoun. Nap gade pou nou wè sa kap fèt sa kap di. Yo di nou sou mwen nap voye sou lòt moun. Anben kòman nou pral fè monte gade mwen k pran granmoun. Nap gade pou nou wè sa yap di sa kap di bestie sa kap fèt epi sa w tande.